man. Pa pèmèt ou ranse avè m konsa, man. Gad kòman misye frekan, mesye. Ou pa gen respè pou figi m vre non, man. Apa misye pèmèt li di konsa, l ap remèt mwen kalòt la, man. Nan ki fason ou di ou pèmèt ou di w ap remèt mwen kalòt la, man? Non, baz. Paske m wè figi w gen plis vyann, man. Ou plis ka pran kalòt, man. Men ti figi m tou zo, baz. Kote m ka kenbe yon kalòt pou moun, baz? A monchè, pa pèmèt ou fè m bagay konsa menn. Ou fout mèt ale vre, pase jan w ap pale a la menn, e bagay ou fè pou m ta kraze tout figi w la deja. M deja rate w deja menn. Sa k ap vin rele m la, ap vin deranje m la. M twò pa sou san m deja mesye. Zewo. Ah! Dayou! Asfal. Alo chouchou. Ah! Ou sou plas la bebe? Ebyen ok, atann mwen. M ap vin kote w kounya chouchou. A toutalè chérie, bizou. O freo. O sista, sa k gen la? M la, e ou menm? Ah, m poze. M poze, m chita la menm. Sa Dènye tan sa m wè w te vrèman biza, hein. Bon, ou konnen, pa gen anyen non, n ap panse a avni nou, ou konnen. E nou pa gen manman, n ap panse a avni nou, kòman n ap jere bagay yo. Ah, ok. Se sa, ou pa byen enkyete w, sista. Bon, freo, ou konnen avan yè m te rankontre Nayou. Kiyès w ap pale m la? Nayou? Pa pale m de moun sa menm. Men sa m te ansanm avè l. Tande, sista, pa pale m de moun sa. Moun sa m bliye l, pa pale m de moun sa. Enben, li te vini, li te di m li t ap vin tann m devan pòt la. Ki bò? Devan lakay la la? Wi, wi. Li pa fou, li pa anraje, li pa kapab. Poukisa? Li pa kapab. Men sa nou genyen menm? Nou fache? Bon, ok, sista, bagay sa m pa ka esplike w li. Poukisa? Gen moun ki di m mal tande, m mal sesi. Bon, si m ta pran esplike w bagay sa, ooh. Ann pale yon lòt bagay sista, paske de Nayou. Men li te mande m pou ou, poukisa m pale ansanm avè l. Apre sa, li pa di w anyen ankò? Non, li te vin jis fè jounen tann ou devan pòt la la. Bon, m pa ba Nayou regle anyen mwen. Konprann? Pale m de yon lòt bagay. Konprann? Ann pale de avni nou pito. Kòman n ap jere avni nou demen. Men pa pale m de Nayou. Atan, ban m poze w yon kesyon. E si l vin pale ansanm avè w, sa w ap di l? Bon, m pa gen tan pou moun sa yo. Bon, li p ap jwenn mwen tou. Ou konprann? E si l poze w kesyon, ou p ap reponn? Ki kesyon l pral poze m? Bon, l p ap jwenn mwen pou m pale ansanm avè l. E mwen menm si m fè l jwenn ou? Bon, sa ka rive l vin la, men e pa pou mwen. Kòman sa e pa pou ou? Bon, m ap tou kite kay la ba ou. Si w wè l ta vin la, m ap tou kite kay la ba ou. E sa? Serye, m ap tou kite kay la ba ou. Enben, li bon, li ta bon. Oh, non, sa m pa vle tande l nan tèt mwen menm, Nayou. Non, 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 jamè, jamè. Wè sista, pa pale m de moun sa menm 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 menm. Pa pale m de moun sa menm! S on moun m pa vle wè ditou ditou. Si m wè l ap vin la, si m pa tounen m ap fè wout ba l pase. Li mèt pran wout li paske moun sa pa enterese m ankò menm. Bon frè, ou pa di m kisa w gen avèk Nayou hein? Pa gen malantandi la menm paske sa m tande a la pa ka yon bagay ki. Bon sista, antoulèka m ap esplike w. M ap esplike w, men solo m ap esplike w. Ben ok. Men pou le moman m pa ka di w anyen. Poukisa? Ou konnen fò p ap ba w manti. Ou konnen fò p ap bay manti. E verite a m ap ba ou l. Men pa pou le moman. M poko ka di w verite a kounya. Paske si m di w verite a kounya la, bon, e sè m ou ye, ou renmen fò, sa ka deranje w. Ay pou sa manzè fè menn. Bon, e pa pou sa l fè, pou sa m tande. Pou sa m tande. Konprann? Sa pa ka yon malantandi menn. Konprann? Sa ban m pwoblèm menn. Sa ban m pwoblèm. Non, ou pa vle ban m verite. Bon sista m ap gentan ba w verite a. Enben ok. M gen yon zanmi m pral wè la. M ap tou pase al bò kote l. Enben ok sista. Fèt atansyon. Enben ok, m poze m la. Dakò. Enben ok sista cheri. Sa pase cheri, m ap chita la. Sa w genyen ou fache konsa cheri? Mon chè Doudou, e pa fòt mwen non. Se yon bon zanmi m gen la. Misye sot gate san m la. Se sa k fè w wè m fache konsa. Misye mete m an kòlè. Oh, nan kisa w te ye avè l jiska prezan pou w rive fache konsa? Monchè, mwen ak misye nou toujou konsa. Men pwoblèm ki genyen, Misye ap eksplike m yon istwa, m di misye kite sa. Sa k touye m nan, misye nève bagay, misye vire bagay yo sou mwen. Oh ah bon? Enben sa se pa moun pou zanmi, si yon moun w ap pale avè l pou l gentan rive sou ou m pa kwè ke ou ka nan zanmi a moun sa. Pa fatige w doudou, mwen a misye nou toujou konsa, n ap jere sa cheri. Ebyen bebe si e konsa nou toujou ye m pa kwè ke pou ta fache nan eta parèy konsa si e konsa nou konn ye. Wi nou toujou konn konsa vre men m te oblije konsa paske wa imajine w ke w ap pale yon moun pou byen epi pou l fè w derespektan sa, m te oblije fache men pa fatige w mon amour. Enben si e zanmi w li ye w ap oblije pran bal ou ofon, pa lapèn pou fache konsa pou move konsa. Eskize m cheri. M ap jere sa mon amour. Dakò. Dakò cheri? Dakò. Mesye gade sa Scotty fè m. Pou jan m te renmen Scotty, pou jan m te fè Scotty konfyans, franchman m pa t panse li ta fè m sa. Franchman m pa t konn si. M pa t panse Scotty t ap reyaji avè m konsa. Li te ka reyaji avè m yon lòt fason men pa fason l reyaji ansanm avè m nan. Franchman sa fè m mal. M pa konn kòman m ap sipòte bagay sa. Pou jan m konnen m renmen Scotty. Pou jan m te fè Scotty konfyans, franchman m pa t panse si li ta reyaji avè m konsa. Li te ka reyaji avè m yon lòt fason, men pa fason li reyaji avè m nan franchman. M pa resi konn. M pa resi konn kòman m ap sipòte bagay sa. Paske m renmen Scotty twòp. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen sòti kot Landy a la, m frape m pa jwenn li, sanble l pa la. Ah, pas byen petèt, paske depi yè m lèse l lamezon, byen petèt li ka fèmen kò l ofran, pas bon m pa konnen tou, petèt li ka nan kont a Skodjey. Ah, ebyen ok. Bon, mwen te bezwen l, m te vin kote l, li te gen pou l soti avè m. M vini m pa jwenn li, m frape m frape m pa tande l. Ebyen si w wè l, wa di l ke m te vin kote l. Ebyen ok, m ap fè sa, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, bòn jounen. Dakò, vwa osi. Mesye, solèy la cho! Mesye wo! Chak jou, m ap leve yon doulè. Ooh Jezi, doulè a prèske defilfare m wi. W al chache doktè a w pa ka jwenn li. Piga, piga, jan m tande maladi a deyò a la a. Piga e kolena l genyen non. Mesye, doktè sa a, sitou, sitou ameriken pa jwe. Yo toujou ap fè pwodui chimi lage nan peyi a. Piga yo pran doktè a non. Ok, m konn sa m ap fè wi. M ap pran ti pasyans toujou. Pou m wè si m te ka ranje kò mwen. Woy! Se kabicha pou m fè wi. Paske yèswa m pa dòmi, doulè a defifrare mwen. Oh, ti cheri. Oh oh, kote granmoun sa la pou m rele l ti cheri an? Ey, gade granmoun, chache ran w. Oh, lèzòm! Oh! Oh, mesye, m fè yon move rèv wi. Sa k pase m konsa? Gad on tenten, gad on kaka. Ki rapò m gen a tifi sa? Tifi sa vin joure mwen. Epi kounya m ap vin reve li. De ki prevyen, de ki manigans. Gad on kaka. Hey! Shit. Bon. Mesye, jan m wè la, fò m al wè tonton m. Wè, tonton m ka ban m yon ide de sa, wi. Bon, m ap rive lakay li a la, m pral mande l sa l panse de sa, oke? Pase granmoun li ye, li ka ban m yon bon konsèy pou sa. Bon, m ap tou rive lakay li a epi m pral mande l yon konsèy. Ah bon, m pa janm wè makomè m. Depi makomè m fin soti lakay mwen la, makomè m pati li pa janm aple m. Depi makomè m di m pou m pale a Mitchi, e makomè m pa janm tounen mesye. E li menm poko gen pale a tifi a. Manman? Eh eh, sa pitit mwen. Sa Manwèl di pou di m nan? Ah! Ou konnen m ta pwofesè epi m pa makomè m depi l pati la. E pou sa, e pa anyen non. Se jis ke m ap panse a marenn ou, paske kan marenn ou te vin la te mande pou ou, depi marenn ou fin pati a, m pa janm wè marenn ou, m pa janm tande marenn ou. Ebyen M pa nouvèl li. Ebyen manman, l ap gade tou si w pa vin wè l. M panse a sa osi wi. Men ou konnen, m ap eseye aple pou m wè si m wè l, m al gade pou m. M ap gade nan semèn nan si m pe al pase wè l. Ebyen dakò manman, fò w al wè l tou wi, paske li toujou ap vin la, ou poko janm al wè l, fò w al wè l. Se vre pitit mwen konn ou si nou gen rezon wi. M pral gade pou m wè. Bon, m ap eseye wè sa m ap fè, m pral prepare m, m pral gade si pou kote m ap wè makomè m. Ah ebyen dakò manman. Ok pitit fi m nan. Wi manman. Pa dezòd non, m ap lèse w la tousèl hein. Wi, m p ap fè dezòd. Sa va ma? Wi. Ok. Dakò. Ok pitit mwen. Oh, pè briganday! Oh. Sa k fèt la menm? Oh, ah, a poko wi, non. Kòman kò a ye la menm? Ah, ti gason, mwen la. Doulè k ap trakase m. Monchè, monchè, ou konnen kò a prale. Ah, ti gason. Depi w vin sou tè a pè a, ou pa vin pou rete non. Sa w vle di, m prale? Bon, ou konnen, ou oblije fè wout la kanmenm paske. Men men chèz wi, chè pa chita. Ah ben ok pè a, ou konnen fò n bay ti blag nou. Ah ou konnen. Ah men pè a, avanse chèz ou a non. Woy, gason. Pè a, depi m konnen w toujou sou dodin sa pè a. Ti gason, mache dodin nan chè. Monchè, li sanble sa wi, paske m wè l gen kawotchou tout bagay sa yo. Ou wè sa la, m peye bokou lajan pou pote l isi a la. Wè wè. Sa ou wè a. Men. Bon pè a sa w genyen konsa kò a pa bon. Men pè a ou gentan vini anpil wi. Ti gason, depi w malad konsa, si w pa pran yon nway, ou pa santi w byen. Paske mwen menm gen yon doulè ti gason, m pa konn doulè sa, m pa konn si se 20 kara si se 18 kara. An men pè a ou fimen an ka fè w malad osi, ou konn sa? Yo di sa wi men ou konnen. Ah ou konnen depi granmoun gate nan yon bagay yo pap ba l vag ditou. Non. An men pè a sa pou ta fè la e pou ta al wè doktè. Ki doktè? Hee! M ale kay doktè a, sa fè nenpòt 2 semèn m ap mache kay doktè a. M pa janm ka jwenn doktè a non. Men ki doktè sa ye la pè a? Doktè Boudou! Doktè Boudou? Oh oh! E pa Boudou Dena pè a? Jan w tande a, evidaman se konsa l rele. M gen dwa fè tout trajè a, m ale nan solèy cho a. M pran l, m moute l awo a. M pa ka jwenn doktè a. M frape, m pa ka jwenn li non. Si m ap panse byen, m sonje gon moun ki te di m konsa, e doktè sa an vwayaj. Pase e sa m sonje yon moun te di m. Li nan vwayaj? Wi. Kote l ale? Bon, m pa save kote l ale, m sèlman m rekonèt yo di m ke li an vwayaj. Mesye! Doktè a pran lajan w, hein? Non, li pa pran lajan m. Nèg sa yo pa fè sa, ou konprann? Yo pa fè sa. Sa ka rive se yon ka ijans, ou konprann sa m di w la? Men ou menm, sa ou dwe fè, ou dwe ale wè yon lòt doktè, ou konprann sa m di w la? Pou ka amelyore sante a. M pa bon, m pa bon, m pa bon. E a ou piga, e ale ou prale non, pa konsa. Paske ou konnen pou moun pa vin pou rete. Pa bon ki prale a? Hey! Non pè a, sa vle di ou konnen depi kò a yo kòmanse ap lage, oblije yo reziyen w. Lanmò e pa bagay pou pè non pè a. M poko, m poko kwè. Jou a m poko rive. Pè a, lè jou a, lè jou a rive a, m pa kwè nou youn ap konnen kilè l ap rive. M konnen sa wi. Bon, pè a, ann kite pou lè n pran kantik. M vin kote w la pou m bay serye, an nou pale pito. Di m non, m ap tande w pitit an m. Monchè pè a, m gen yon ti mennaj. Wi. Ti mennaj mwen an, ou konnen m te pale w de li deja. Ti mennaj mwen an sa m te rankontre avè w la, m te fè salye w la. M pa ka sonje. Landy pè a. Gen plizyè Landy. A monchè. M pa sonje nan tout kiyès ou te fè m fè konesans lan non. Men pè a si fi a te la e sa w t ap di? Kounye a w te lage m nan pwoblèm monchè. Non men m bay verite. Ah monchè pa gen kèk verite pa mande bay monchè. Fò wè paske gen plizyè paske ou te banm youn wo, youn kout, youn won.